bèbèch ou kite tripotay. Pase mwen m konn pitit mwen, li pa konn manti. Bèch ou fè m konprann pa gen ankenn aktivite ki te fèt. M pa di w, se egri Bèchou egri de ou wi. Se egri Bèchou egri. E Bèchou vin la, vin monte tèt mwen. O manmi, ane a yo pa fè pyès anyen lekòl la, paske se akoz egzamen. Li parèt la, li charabya, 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 jiskaske l pa kapab ankò, m oblije di l leve al lakay li. Al lakay li, Bèchou fè m konprann ke se piwèt ou al regle, se pa nan aktivite lekòl ou t ale. Bon, alò ankò yn fwa, m swete w kondoleyans. Mèsi. Ou te di m konsa lè m sot nan antèman an, w ap di m sa w gen pou w di m nan. Kisa l te ye? E se konsènan de giyon an. Kwè m di w pa gen giyon deja? Ah bon? M pa gen giyon? Non, ou pa gen giyon. Antouka, m gon mache la, l ap trè bon. Ou gon mache la, l ap trè bon? Yeah. Ki mache li la? Bon, m pa wè l si se bon moman non, paske ou an dèy. E mwen te pale ansanm avèk patnè a, patnè Sendy an. Epi nou fè yon mache. Kòmsi, men jan l pwopoze m bagay la, m wè l ap bon pou nou tou de. Oh, m pa panse Bèchou t ap fè yon bagay konsa non. Ou wè kòman Bèchou rayi w, pitit? M sezi. Ou wè kòman Bèchou vin la, l vin fè tripotay sou ou? Piga e pou bay manbo a non man. Kwè l ta kenbe m nan kè toujou. Men m oblije m mande l sa wi. M di l m te panse l te gen pwoblèm avè w vre, men pwoblèm nan m pa kwè l te rive jiske la. Antouka man, mèsi. Si m pa t gen sa pou m t fè? Mezanmi pitit, tout bagay byen pase? Wi. Okontrè, m di l konsa ke Linda te la, li di m konsa e pa vre. Bon m pa Linda man. E l di m konsa, o, ou konnen, ou konnen, e kòman dirèj mwen menm ansanm avèk direktè jan nou pwòch, o si t ap gen pwogram lekòl ki t ap fèt se mwen k t ap an tèt. Se paske yo pa voye imel ba li, yo pa fè l envitasyon. Kounye a la egritid la monte nan tèt li, li soti pou l toufe l epi l vin jakase la. Wi man, antouka. Ou wè Bèchou sa? Fò w fè pridan avè l wi. Wi, n ap fè pridan man. Fò w fè pridan avèk Bèchou. N ap gentan ale man, n ap gentan ale. Mwen m pa wè kilè pou bagay sa a tonbe pitit. Pou m degèlpe kite bò isi a, bò isi sa chalè soti pou touye m, m pa kapab ankò. Onè, m bezwen nou wi. Onè, m bezwen nou. Eh, men lè sa m t ap priye Bondye a li k rive. Pa gen moun la non. Ok. Wè la, m pral pran mezi bagay pou m vann pou m fè 110 ewo a, pou m al peye David kòb li. Ebyen fini m fini m tou pran malèt rad m tou kite kay la yon fwa. M sere malèt la yon kote, epi m tou tcheke ti mesye Jimbo yo, m tounen nan baz. Dayè nèg yo pa ka repouse m. Fè djapòt, m pral vann depi se bagay ki la pou 110 ewo a la. Se kisa? Tankou n ap fè yon echanj. L ap kouche w, mwen m ap kouche Sendy pou m ka retire giyon. E sèl opsyon sa k genyen. Sa vle di. Ou pa gen giyon. E menm si ou te gen giyon tou, m pa t ap janm aksepte yon betiz konsa. Tande sa m di w non? Ou pa gen giyon. E byento ou gen pou konn, ou gen pou konn, ou gen pou konn vrè rezon an ki fè m di w pa gen giyon an. Ou gen pou konnen l wi. Byento w ap konnen l. Men ki sans bagay sa yo? Sans pwòp. Ou fin mete m nan yon sitiyasyon kounye a la, m ap kreye, kreye estrateji. M sot ladan l, kounye a la w di konsa w pa dakò. Nan ki sitiyasyon m mete w? Misye di m konsa Sendy gen pou l pati, pou al regle bagay lekòl li. Sendy pa la non. Bon misye di m Sendy gen pou l pati, w di l pa la. Sendy pa la. Bon m di w Sendy pa la w ap di misye, misye, misye. Fò w aksepte, fò w aksepte di. A w ap fòse m aksepte yon bagay ke m pa vle? Non men kòman w ap fè retire giyon mwen menm? Ou pa gen giyon? Poukisa w pa vle aksepte ke w pa genyen l? Kòman m pa genyen l la menm? Kòman m pa genyen l la menm? Kèt. Sou ki baz w di m pa genyen l? Ou pa gen giyon. E byento w ap konn rezon k fè w pa genyen l lan. Ou poko ka konnen kounya. Lè pou w konnen w ap konnen. E konsa? E konsa? Apre sa tout bagay ok? Ou enjoy? Ah wi, m enjoy mwen nan gou Jezi. Ah manmi, lè m di w m enjoy, m enjoy mwen nan tout entegralite mwen. M enjoy, m enjoy. Ou te renmen tout aktivite nou fè yo? Wi, antouka ou konnen nou pral nou pral vwayaje a, m pa konn kilè m ap viv moman sa men m byen viv li. Men mwen di figi w sanble moun ki fatige vre wi, ou enjoy ou vre dèyè a. Konnya la w al lòt bò a la se enjoy wa enjoy sèlman, ou pa sonje m menm, mwen pou jan m te sonje w la pitit. M sonje w man, m sonje w, m panse avè w menm pou kont ou, w ap fè ti manje, m panse a tout sa wi. M pa ka tann pou m vin ede w nan kay la. Manman ban m al retire rad sa yo. Degaje w cheri, m gentan prepare tout bagay pou w, fè vit pou w vin manje ok. Ok mami. Ok cheri. M panse w te renmen m wi. Sa k pwouve w m pa renmen w? Oh, bon w pa vle fè sakrifis pou mwen? Oh mon Dieu. Gon giyon nan mouda m bezwen retire l. Ou konnen ou konnen w te nan aktivite sa ou pa t menm di m. Ou di m pa genyen. Di m poukisa k fè w di m pa genyen. Paske w pa dwe konnen kounya. Lè pou w konnen w ap konnen. Poukisa w pa vle aksepte avèk sa tou? Ou pa ka ban m yon briefing di men ki rezon fè m pa gen mwen m pa bay tèt mwen pwoblèm. Si m konnen m pa gen giyon mwen m pa ta pral nan kraze kò m. Men kounya la ou di Sendy pa la menm. Men Pa ki mwayen m pral retire bagay sa la menm? Kisa w pral retire a? Giyon an. Ou pa gen giyon Madoche. Ou pa gen giyon. Oh oh. Ok Monica. Babay. Ou di moun nan pa gen giyon li la giyon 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 giyon. Epi lap vin pwopoze m ou pou m al pou m al kouche a a a a a kòman l rele ankò Dave epi li menm pou l kouche a Sendy. Ala frekan. Kòmsi mouche a konn abitye tande m nan nan radòt sa yo. Epi li Madoche a gen kran. Yo pa baw manti manzè move. Mesye Jimbo, Jimbo sa kap fèt, sa kap fèt, sa kap fèt. Mesye kote nou ta prale la, si m gen bezwen nou. Yo, ou kon sant chen menn. Ou kon sant chen menn pa. Se banm pale avè, banm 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 pale avè nou mesye, banm banm di nou. Mesye, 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 mesye m konsyan ke m fè nou mal. M konsyan m fè nou sak pa bon. M konsyan. Wè mesye, jodi a la m koube m byen ba pou m fè eskiz devan nou mesye. Kiyès misye ye menm? Sa vle di, sa vle di ti dev ou gentan bliye m? Mesye, Figi misye pa mesye m parèt pa konn si sa konn rive nou. Nou konn wè dan ak lang konn mòde. Enben, konsa ye a, dan ak lang konn mòde. Èske w konn wè dan an di lang li pa nan afè lang lan ankò, jete lang li, jete dan non. Yo antann yo mesye. Se yon fason pou m montre w ke lè m ap pale avè w, ou pa bezwen sispèk se mwen k ap pale avè w. Se yon fason pou m montre w ke mesye, m koube m byen ba m fè eskiz. Epi aprè tou mesye, m se manm fondatè Jimbo. Dayè m soti m vini lè k fè m plezi. Dayè bon e Jimbo, e Jimbo, Jimbo pa ka nou de sèlman non. Se nou twa ki te Jimbo e nou twa k ap toujou rete Jimbo. Yo bagay sa menn shit menn yo. Ki radòt manzè ap rakonte m la menn? Ki radòt lap rakonte m la menn? Epi gen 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 lè misye nan ap ap banm manti tou wi menn. Pase li pase men Monica di konsa mennaj misye a gentan pati. Shit man. E san dout man, se pa se pa giyon sa ki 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 fè bagay sa poko janm tonbe man. Fuck! Wi. Oh Madone, sa pase? Ey, m pa konn sa k pase ansanm avè w. Mwen tande w al lakay la, w al di manman m ke se pa nan aktivite lekòl m t ale. Sa k Madone, Madone, nan ki aktivite w t ale? Nan aktivite lekòl. Ki lekòl? Ki lekòl? Lekòl pa m! E pa lekòl m te fè filo a? E pa li menm? E nan aktivite sa t ale? Wi, e la li. Ki aktivite? Kote aktivite sa te fèt? M pa konprann. Se nòmal pou yo pa t envite w. Ou pa, m tande w te konn fè pi bèl mwayèn. Ki pi bèl mwayèn ou te konn fè? Mwayèn 5 yo? Ban m di w, panse se t ap fè yo t ap fè aktivite lekòl la, yo t ap envite avan? Sa w te konn fè seri konsa lekòl la? M te konn fè mwayèn 7, mwayèn 8, Madoni, sèlman nan bat kò, nan monte desann sa, ou gen pou w gwòs wi, ou gen pou w te yon gwòs bay manman w. Gras a Dye m pap ka gwòs. An, enben, ou panse kabòt pa konn pete? Madoche. Wi. Sa w konn fè ti bouch ou fèmen konsa? M pa gen anyen non. Madan Miss pa vini an, ou pa pran nouvèl li? M pa tande l non, m panse se te vin t ap ekri m tou, m pa konnen. Oh oh. Pwoblèm. Men w gon bagay Madoche w ka fè? Non, m pa gen anyen non, sè yon grip k ap ban m pwoblèm la sèlman. Shit. Bagay sa nève m man. Ta mache sou figi manzè man. Madoche! Wi? Kot de gwo chodyè m yo? Ou renmen manman ou bon ou konn fè manje? Men m pa wè de gwo chodyè yo la non. Oh, kote blendè a? Oh, sa manman ap pale konsa? Yo, m pa konn, ki radòt sa menm? E menm bagay la m ap di tou wi. Mesye, bon, mesye, bon, ok, ban m klè avè nou, mesye. M konsyan, m konsyan ke m fè nou anpil mal, m fè nou tò. Mesye, wè, nan moman la, m ap travèse yon pwoblèm ki enòm, gwo bout tonton pwoblèm. Dayè, wè la, mesye, se yon kote m mete yon malèt an m lan la pou le moman la. Zo, se pou kisa w kanpe nou la wi menn? A depi m ap pale ansanm avè w, konsa ou gentan bliye kiyès ki oubyen w bliye se frè w. A monchè nèg mwen w ap blaze m nan sans. Kòman frè m nan menm? Monchè ap blaze m nan sans ke monchè jan m di nou an, wè m gen yon pwoblèm ki grav la. Pandan moman la, malè tan m kite. M te ban nou bri nan baz, men m gentan kwaze avè nou. Sa vle di se yon fason pou m di nou mesye, èvè jan sa ye a, èvè jan an, m ap tounen nan di nou bro. Ey! Sa w ap fè? Sa m renmen, monchè, kòman? Epi m ap pale ansanm avè w, ou janm saj la baz. M ap tounen nan Jimbo. Dayè Jimbo m fè nou twòp te Jimbo baz. Pa la mouche bon Kenny, pa la mouche bon. Sa m pral di la ti Non, mwen menm mouche genlè pa manke konprann bagay la. Ebyen Wouby, nou konn manyen afè moun? Si pou nou ta kite w antre nan baz sa ankò, nou konn, a monchè. Yo, pa okipe misye non menn. Ou panse bagay yo pa konn mal tonbe? Sa yo pa pou ou bèl. An gras, ou pap gwòs. Mennen lavi w konsa pou wè si w pap gwòs. Ret veye pou wè. Ok bèch mwen m vin la pou m di w kite lang long, kite tripotay. Paske mwen m pap ka Ok. Sa w t al fè lakay la wè, sa w al di manman m la la? Tou nòmal, mwen rankontre avèk Madoche, Madoche ap vin fè m konnen ke ou al nan aktivite, men m pa t konn bay aktivite, aktivite, m pa t konn bagay konsa, m tande aktivite lekòl. Ou konn sa pase Madoche? Lè w ap regle mannigèt ou, pa fout met lekòl mwen ladan. Tande, paske lè w mete lekòl mwen ladan, m sible. Pa fout met afè bay lekòl mwen ladan. Ou bezwen al nan, ou bezwen al nan aksyon de gras ou, Deplase ale. Moun pa ka fè manti pou ap vin di konsa ke bagay. Epi manman w lan tèlman son moun, m pa konnen, li genlè ou genlè bwè tout sèvèl li. Manman manman w pa menm konnen si se manti w ap ba li. M al kote l, m al kote l, m al pale ansanm avè l, sou pretèks e sou malonèt li kanpe l fè m. O se se ou l kwè. Epi li gen pou l wè. Li gen pou l wè. An se ou la kote, bon gen aktivite li vin lakay li. Epi ou bay manti ankò, Madoliz. Ou di, m tande, m tande ou di Linda t al nan aktivite. Ki Linda? Yes, m ta Linda. Ki Linda? E pa Linda m te ansanm avè l dènyeman an? Bèch ou pale la twòp tande deja ou gentan al Oh gad kijan Madonise rizèz. Non kote w te mete yo menm? Oh nan kwizin nan bon konbyen fwa mwen m vin la m pa wè chodyè m pa wè m pa wè blendè a. Ah. Oh menm malèt jennonm nan m pa jwenn non. Oh oh. M pa wè malèt jennonm nan Madoche. Yo konyen manman. Ou kwè e misye ki te ka vòlè yo? M pa wè, m pa wè chodyè yo, m pa wè, m pa wè malèt jennonm nan anndan chanm li an non. Se bagay sa di Madoche. M pa wè blendè a. Pase apèn m antre la, m chita m pa wè misye la. Mezanmi nan kisa m pran la Madoche? Men mesye a bwote kay la wi. M ap met kò m deyò wi, m ap met kò m deyò. Kòman w pral met kò w? Oh! Fè mache mesye a, m ap met kò m deyò Madoche. Hey, sa pi rèd. M ap vini, m ap met kò m deyò. Nenpòt kote m jwenn pou m kawone nan wòch. M pa p pase konsa. M ap vini Madoche. M gen pwoblèm se vre men m pa ka pa ri nan bagay sa. An kòmsi misye bwote tout bagay ki la? Kot microwave la? Hii! Oh! Kounya la manman m ap, bon e atò l ap pran leson. E atò l ap pran leson. Gen pwoblèm se vre men m pa ka pa ri bagay sa. Oh! Siman e kèk kou l fè avèk lòt lòt vòlè parèy li an menn epi l nan ma. Yow, pran sa figi moun. Baz, wè m ap mande eskiz pa twò enève m non sans. Pran sa figi moun. Fò w konprann sa m ap di w la. Eben m konn manyen afè moun si m ta yow m menm pè kanpe pale avè w la wi baz. M pa konn ki zak ou dwe fè men ou vin. Yo, Kenny, man, ann fè. Nèg anm lan m di w, m fè, m koube m byen ba. Ou vle m met ajenou? Se sa w bezwen? M di w m koube m byen ba, m di w m fè eskiz, m ap pran nan baz. M pa nan bagay avè w ankò, baz. M pa nan bagay avè w ankò, baz. Ou te trèt, ou trèt nèt, baz. Kisa trèt la? Sa k rele trèt? Oh, bon, kite nou wè fè klan avèk vòlè parèy ou, baz. Non, non, sa pa rele trèt. Nou pa t bon pou ou, baz. M pa t bon pou ou. Yo, Kenny, ann ale, man. Ki bagay ou kanpe ap pale ak misye la toujou, man? Gon bagay, gon bagay, Ti Dèv. Bèchou, ou wè. Madan, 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 kote w t ale? Sa vle di, ou di Kote w t ale? Kote w t ale? Kote w t fè bagay di Madoche? Mwen m di w mwen kontan Madoche, se Madoche k vin di m w al nan aktivite, m te konn ap fè bagay aktivite w. Se Madoche k mete m okouran wi. W ap kraze relasyon m nan, Bèchou. An, enben, fòk ou konnen se yon vèmin ak ou ye. Bèchou kraze relasyon m nan, m ap montre w kiyès ki Madoniz lan. Ah bon? M ap vin la m fann tèt ou. W ap fann tèt mwen. W ap kraze relasyon m nan. Enben, aranje w pou w fann tèt mwen paske depi w mal manje m ap drese w mwen menm. Depi w ap bay manti, afè bagay, ou bezwen al regle afè w, m pa di w pa bay manti. Pa bay manti sou nonm. Wè dènyèman ou sòti, ou al, dènyèman ou al sou avèk makrèl ou a, ou al sou ansanm avèl, aprè sa ou di konsa se lakay mwen w te ye. Ou antre tou sou. Kounye a la menm ou bay yon dezyèm manti, m pa konn si se a makrèl ou a ou sòti pi rèd, ou al fè nenpòt de twa jou deyò, kounye a ou di konsa ke se a lekòl ou te sòti. Pa fè manti. Wè depi ou byen fè manti, pa met lekòl mwen ladann, pa mete m ladann. E direktris ou konprann? Direktris W ap kontinye, w ap kontinye, mwen m ap defann lekòl sa jiskobou, ok? Ou p ap vin sal repitasyon lekòl la, ou tande? Vèmin a ke. Ou p ap vin sal repitasyon lekòl la. Banm di w yon bagay, wè. Pa mete pye w lakay la pou al bay yon moun tripotay sou mwen. E lè w jwenn a Madoche, pa pale l de mwen. Pa di l ke m te fè dis, m te fè dat. Dayè sa m di a, se li y ap kwè. E m gen prèv de sa. Ah bon? Bèchou. Ebyen aranje w. Ebyen w fèk ka, mwen depi ou mal manje. Se sou lekòl la w fè manti. Se sou mwen w ap fè manti. Yo fèk kal konn fè. Ou wè fòmasyon w ap tonbe Madoniz. M pral di w. Wè jounen jodi a Madoniz. Wè jan w ap reyaji. Pou yon, m pa konnen yon tifi ou fèk rankontre, m tande se li ki te pi bon zanmi w, se sòti avè w, mennen l al bwè, ou sou kou ta menm pale ou pa vle pale avè m. Sa vle di m gentan pa kamarad ou. M gentan pa ran w, se li k ran w, se li k kamarad ou, pa vre? Bèchou, si w bezwen wè longè Madoniz, antre pye w, antre pye w kote w wè w ap antre. M ap foure pye m nan tchaka toutotan m kapab. Madoniz pa ka ban m presyon non. Mwen m ap fè w benyen nan tchaka. M pa, Madoniz pa ka ban m presyon. Madoniz vin lakay mwen la vin ban m presyon. Ebyen oke, si w gen grenn nan bouda w, tounen al di manman m sa avèk Madoniz. Fèk kare! M fèk kare. Depi w bat deyò m konn verite a m ap mete, m ap met limyè. Ou konprann? Ou konn sa gen pou tonbe? Dakò Bèchou. Babay, mwen prale. Ba, ale Madoniz, ale, ale, ale. Babay, ale. Oh! Si misye vin la e mande ekskiz, nou gen dwa panse a bay yon dezyèm chans. Vwala. Vwala. Misye detèn sou ou menn, kòman ba. Zo. Vwala. Pa gen pwoblèm menn, ou mèt fè baz ou ak misye, mwen m pa. Non, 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 e, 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 m pa la frè m. Ou mèt fè baz ou ak. Zo, m pa la, m pa la. Ah, Kenny m pa la monchè. Kite mouche ale, kite mouche ale. Dayè, sa te itil baz la ankò. Sa te itil baz. Dayè, mouche pa la, m konn ap fonksyone baz. Baz fèmen dan w la bay, misye pa la. Sa w ap di a pa gen sans ditou non papa. Ok frè m, ban m di w frè m. Yo frè w nan gwo pwoblèm la. E nou ta ret tcheke la. Malèt m se yon kote m kite la baz. M nan gwo difikilte la baz. Se lè w nan pwoblèm ou konn zanmi. Enben se nan pwoblèm w nan pwoblèm w ap konn bon zanmi tou. E pa m wè se w bon zanmi m. Ou pa wè vye Awona sa. Epi konba yo bon nan men w, ou pa konnen nou. E pa vre monchè ben yo te janm pa ben yo pa t janm bon nan men m non. Lè se ou menm ki nan pwoblèm, ou konnen nou. Wi. Lè se nou menm ki nan pwoblèm kounya. Èske w nan pwoblèm deja ou tcheke E lè n te nan pwoblèm? Ou pa t nan pwoblèm monchè, sa w ap di la bon on dji gason e lòt ti mafwezo a, ti zòtolan, li k te nan pwoblèm. Men menm sa ou di pou li an se konsa ou pral di l pou mwen. Anben tann lè w nan pwoblèm pou wè si m p ap kanpe avè w. Anben se konsa l pral ye paske w gentan bay eksperyans lan deja. Non, m avè w, m avè w, m avè w, m avè w dandan monchè. E wè dji gason nou ye, e m wè cheve w grandi papa. W ap fè bogòs. Ok. Kounye a ou wè kòman w vini swa? Anben, m te toujou swa. Premye fwa w te wè m a cheve sa yo, kòman w te parèt? Non, se m pa konnen ki pwodui li te pouse tankou se angrè, a la segond, a la minit, a la è li te pouse. Men la m wè yo bèl, yo bèl. Gad kijan Madoniz gen lantran. Pou Madoniz gen kran pou l vin lakay mwen, lakay pa m nan pou l ap vin fè m esplikasyon. Oh m pa t gen dwa al di manman l, m pa t gen dwa al di Madoche. E mwen k fè w vèmin? Gade li derespektan mesye, ebyen l gen ruz, je l chèch, li konnen byen kote l t ale. Lè l t al lekòl, ki lekòl, ki aktivite? Ebyen si w kwè sa, Madoniz poko wè, l poko wè kote m tripotay. Moun sa yo gen pou wont, wè ni manman l, ni Madoche, tout moun ki pa konbyen yo gen pou wont. Paske m asire nou konbyen yo gen pou wè kiyès ou ye. Mwen menm, pou sa misye di de nou, m ta tounen nan baz ak misye ankò. Never! Never! Bonswa mesye. Bonswa madam. Kòman ou ye? Anfòm wi. Yon ti enfòmasyon m tap mande w silvouplè. Ou pa rekonèt mesye sa? Sa l genyen? Mesye sa anfèmen yon chanm kay nan men m. Li, m sot, m pati, m tounen. Li bwote tout mezi afè m, li pran tout chodyè m, pran tout afè m anndan kay la wi. Li m ap chèche la, nenpòt sa w mande m, m prè pou m ba ou l. Ou pa rekonèt li pou mwen? Ou pa bezwen anyen, ou pa bezwen ban m anyen, ou pa bezwen ban m lajan, ann ale. Ann ale, m ay ba w misye. Hell no, hell no. Kote manmi m? Li pa la non, li genlè al jere yon bagay. On dirè sante a pa fin ok non. M gon grip k ap ban m ti dezòd, men pa grav. Kounye a ou resi parèt la. Wè kounye a m vini m sot klarifye kèk bagay epi. M pran nouvèl la, m tande pa nan aktivite lekòl ou t ale. Sa se Bèchou pou di w. Bèchou di li menm. Se lakay li a m sot, m sot klase l wi. M sot kase met nan men l wi. Ah bon? Bèchou pa ka oze pou l al lakay mwen pou l di mwen se pa nan aktivite m t ale. Epi pou l jwenn avè w li di w sa ankò. Li pa di w pa t al nan aktivite non, ou pa t al nan aktivite lekòl la. E sa l di. M pa t al nan aktivite lekòl la. E Bèchou e zanmi w li pap ba w, li pap bay manti. M pa kwè ditou. Fò w konnen tou depi lè ou t ap koze avè m Bèchou te renmen w. M pa t konn bagay sa non. Ah. Li gen dwa bezwen pran w. Antouka, pa, jan Bèchou pale, li di lekòl la pa t fè aktivite, bagay sa yo, e jan l pale, jan l pale, se ke nan aktivite pa w ou t ale, pa aktivite lekòl la ditou. E sa l di. Paske yo pa envite l, se sa k fè l gen gwo kè, gwo kè k ap tiye l. Ok, let me show you something. Kòman m pa t al nan aktivite lekòl la? Kòman w konprann sa? Gade. Look. Look. E sa m ap di a, m di Kenny s on kou vòlè a fè. Ah, ou konnen l? Wi, wi, ann ale, ann ale. Nèg anm lan, kòmè ou poko janm konprann, e pa trèt m trèt non nèg anm lan. Sa k pase? S on taktik m mete sou pye, s on tès m t ap pase nou. Pou m te wè kiyès nan nou ki real anvè mwen menm, kisa nou panse de mwen. Ou wè m sanble ak on trèt? Ah, e sa w ye monchè, bon, jan w te fè l lan, e pa kounye a la lè m fin pase m tès la m wè se ou ki te bon frè an m. Vye maza sa, vye maza zòtolan sa. Zanmi pa rele nèg la konsa. Ok, vye annile sa. I ou deja wè kòman l ye. Mouche pa t janm zanman m vre baz. Men misye, men misye. Kenny, nan gyèt, Kenny, Kenny. Sa k pase konsa? Apa nèg sa se te yon gwo vòlè l te ye? Nèg lan fèmen yon chanm kay nan menm, li di m se yon antreprenè li ye. Nèg lan pote tout afè m nan kay la wi. Misye ki tout moun sa yo? Wi, li pote mezi afè m nan kay la wi. A pa li. M pa t di w sa. A pa li. Ou te gen rezon. Ou kite m deplase wi Kenny. Ou kite m deplase pou kont mwen wi frè. M t ap pran pawòl nan bouch misye monchè. Ou panse m t ap kite w ale. Ou genlè pa konn ak kiyès misye ap ye. Sa vle di nou konnen li? Ban m di w madam, misye se yon nèg nou t alèz. E nou 3 k t ap vire. Ou konprann? E nou 3 k t ap vire. On lè, on bon lè konsa l kite nou, l al zanmi avèk on lòt motherfucker. Kòman misye rele menm nan? L al zanmi avè l. On nèg bagay chòv. L al zanmi ak misye, li kite nou, li trèt nou. Genlè e Ley. Ley menm. Konsa misye rele. Ley. Li trèt nou, l al zanmi ak Ley. Ley di m fè bri dèyè nèg la wi. Nèg la vòlè tout afè m anndan kay la, li sove wi. Kounye a si se polis yo t ap mare w avè l. E ou yo t ap pran la pandan l kouri a wi baz. M t ap defann mwen monchè. M pa di w pawòl m ap pran nan bouch misye menn. Madoche pale, Madoche di m non. Non. Men nan kisa m tonbe? Nèg la pran tout afè m anndan kay la. Men nèg la annik kwè m li kouri. Non, w ap ban m rezon kounye a. E pa zanmi nou misye ye non. E kiyès moun sa? Ah, on moun m te kwaze nan aktivite. Li te renmen jan m penyen, li mande m fè yon foto epi. Atis ou ye? Ah non, li te di m li renmen jan m penyen an, li bezwen penyen konsa, èske m ka ba l moun ki penyen tèt mwen an? Se pa grav, jis yon foto a yon moun, se pa grav. Sa k pase? Sa w gen la? Pran ti dlo pou ou? Non, m anfòm. Fè ti sitwon pou ou? Non, m anfòm. M wè nou gen menm ten vizaj. M panse kòmsi e fanmi nou ye. Ou rekonèt li? Non, m panse nou se fanmi. Men e pa anyen. Men pafwa ou konn kwaze a yon moun ou enkoni ki vin yon fanmi. On sait jamais. E kòman aktivite a te ye? Trè byen, sof ke te gen fatig, m moute cheval. A rezon, a rezon. Chamo? Wi, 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 wi. Sa k sanble a chamo a, pa vin chamo non. Madè, gon madè ladan m. Ann pa twò ret sou sa. Dwomadè, wè. Apre sa, mwen. M gentan wè se te enteresan, m gentan wè se te enteresan. Men sa k pase? Ya, bèl aktivite e. M pa ka tann kilè pou m al nan yon aktivite konsa ankò. Men li poko ap vini? Bon, m pa konnen non, m pa konnen, m pa konnen. Men m panse l al fè bon ti tan deyò, selon mwen menm. Enben, m panse li t ap vini nan pa twò lontan. N ap fè yon ti ret tann li pou m ka salye l. Men w ap rete pou pa twò lontan? Bon, a kilè l ap vini paske. Bon, m pa konnen, e soti l soti, m pa konn a kilè l ap vini non. M pa vrèman konnen a kilè l ap vini. Oh, ou konn Madoche? Oh, Madoche e pitit mwen wi li ye, pitit gason m wi. Non, Kawa, Kawa malad. Mwen Madoche, nou gen pwen an komen. Oh, ki pwen komen gen Madoche? Manman Madoche. Eh! M rekonèt ou wi. Kiyès mwen menm? Wi. Mwen menm. Nan premye mesye m te fèmen kay la, se ou menm ki te konn vin fimen bòz avèk mesye a anndan kay la. Toutouni an. Se ou menm. Kounye a m raple m de ou. Marcus ki te anfème kay nan men w. Ah bagay lontan m pa janm wè misye. Bagay lontan. Se yon klan vòlè nou ye? Oh madam, pale, pale, pale byen. Non, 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 sa m pa pran lanmou, pale byen. A pa granmoun ap despekte Non, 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 non. Non, se yon klan vòlè nou ye, yon klan vòlè nou ye. Madam, pale byen. Men ou menm ankò, men ou menm ankò, ou konnen, ou konn lòt vòlè sa m anfème kay la. Non, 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 non. M esplike w istwa nou menm avèk misye. Vòlè sa. M esplike w istwa deja. Ou konprann? E misye pa t vòlè tou. Se ley ki gate l. Talè, pou bagay Madoche a, se yon long istwa wi. Fò m ta pran tan m pou m esplike w wi. Kisa w gen a Madoche konsa menm? M pa konnen si w ap ret tann li, sa m pa konnen. Ah non, ou konnen m pa vini twò lontan, konprann. Gen kèk bagay fò m al jere lakay la, m prale. Wa salye l pou mwen, wa di m te pase wè li. Ok, m ap fè sa. Dakò. Ebyen m ale wi cheri. Dakò bebe. Ok, bizou. Ok cheri. Malgre istwa long, ban m fè yon kout rezime pou ou. M pa bezwen esplike pyès anyen, paske m kwè nan pitit gason m nan. Se yon klan vòlè nou ye. Si mesye sa konn Granmoun pa di nou vòlè non. De vòlè yo ki toujou ap fimen anndan kay avèk. Madam, m di w pa pale konsa men, e pa tout moun k ap fimen k vòlè. Bann vòlè, bann chat. Apa w pran nan vòlè a? Gad jan granmoun derespektan. E pa mwen monchè, m pa di yon pawòl m ap pran nan bouch nèg la men. Non men nou pa t sipoze pran pawòl nan bouch misye men si se polis ki. Fò m konn sa l te fè men. Se sa m ta pral pale ansanm a misye la wi men. Si se polis ki vin la yo mare w wi frè. Polis pa t ap gentan vini monchè. Misye kanpe pou l derespekte w ankò, m manke bat misye tou wi menn. Derespekte m? Wi menn. Misye te kòmanse ap pale mal monchè. M pa Sa fè e pa t devan m? Sa fè e pa t devan m? M pa t ap janm kolabore a misye vre monchè. M pa bezwen pawòl m ap pran nan bouch misye menn. Bro, dènye fwa wi baz. Yo, dènye fwa wi baz pou nan kanpe pale ak misye baz. Yo. Dènye fwa baz, ann fè wout nou menn. Granmoun nan ankò gate sanm wi menn, l ap rele m vòlè menn. Yo, granmoun, granmoun, ah, ou konnen menn, li sou emosyon menn, misye vòlè tout bagay granmoun nan menn. Yo, dènye fwa menn. Gen bon chans m pa gen bikoul sou mwen papa. Ah menn, yo, hell no. M pa ta pral granmoun ankò. Hey! Walky aji ou te pale m. Walky aji ou te pale m mesye. Walky aji ou te pale m mesye. Sa vle di la Monica pat janm al nan antèman man. Monica manje. E rezon sa Monica te ki ki e rezon sa k fè Monica di m pa gen giyon an. Monica.